Ok. Se sa k fè mwen menm m ap mande, èske se yon koyensidans? Èske nan menm entèvansyon lapolis la bandi t ap opere oubyen nan menm entèvansyon lapolis la te gen de règleman kont ki t ap pase? Ok. Paske jodi a sa nou sipoze konprann e kèlkeswa jan w tonbe, ou tonbe nèt, ou pa ka reprann a lavi ankò. Ok. Paske jodi a, pakè dè kay ki responsab, ki chèf pouswit, e SDPJ ki genyen dè espesyalis ki pou fè ankèt nan yon ansanm de bagay, m ap tann rapò yo, fòk gen yon rapò. E nòmalman, kote w ye a anba nan fon frèt la, e ou se yon nèg ki gen anpil kouraj. Bon, poukisa m di w se yon nèg ki gen anpil kouraj? E m aprann ke menm yon veye, tankou moun yo ta di la, konn ap fèt anba a, nèg yo debake ak gwo gita nan men yo. Kòman w gade sa? Mwen m ap di w yon bagay. Ou wè mwen menm ki kazèk? Dayè ou wè lè m vin kazèk, se revolisyon m te vin fè. Paske yo te konnen moun ki vin kazèk yo, se de moun ki pa konn li, se de bouda chire. Ok. Se, permettez-moi l'expression, se de nèg ki pa menm konn ki wout pou yo pran, ki kote yo vle pou yo ale. Mwen menm m te vin kazèk, m vin fè revolisyon apati de pòs sa pou m di nenpòt moun ka kazèk, paske antite k rele kazèk la, se la plus petite entité de l'État, créée par l'État au même titre de l'État. Mwen menm m se yon Leta. Men pandan ke m se yon Leta, m gen atribisyon pa m. Pa bliye ke yo di w kazèk, CASEC, Konsèy Administratif Seksyon Kominal. Yo pa di w Konsèy Sekirite Seksyon Kominal. M la pou m administre seksyon kominal la. M sipoze gen rapò avèk tout ministè depatmantal yo ki genyen menmiz oubyen ki gen aksyon ki ap poze anndan seksyon kominal la kòm sitwayen. Jodi a tout moun konnen yo pa bay kazèk zam. Si w wè kazèk gen yon zam, se li k achte l ak kòb li epi l legalize l. Men kiyès ki responsab sekirite anndan jiridiksyon an? Se lapolis e le pakè. Paske jodi a lapolis ap genyen yon estrateji pou ke li bay sekirite, li gen dwa an kontak avèk kazèk la, oubyen kazèk yo, kòm se yon konsèy, avèk de sitwayen oubyen de notab anndan seksyon kominal la a tit denfòmasyon, ki pou ba yo enfòmasyon pou yo aji. Yon lè m t ap pale ak komisè Richemond. Komisè Richemond te rele m, li di m, Maisonneuve, yo di m se ou k tolere nèg yo paske w pral kandida, ou pa aji, si m di komisè ban m di w yon bagay. M se kazèk, se pa mwen ki gen wòl pou m bay sekirite anndan peyi a, menm jan m se kazèk, se pa mwen ki gen wòl pou m bay sante anndan seksyon kominal la. M ka fè demach pou ke enstans konsène yo pote sante anndan seksyon kominal la. Menm jan ke m ka fè demach pou ke enstans konsène yo pote sekirite anndan seksyon kominal la. Mwen di l, gade la, gade nan biwo w w ap wè konbyen nèg a zam ki nan biwo w. Gade lakay ou, pandan w al nan biwo w, w ap jwenn gen nèg ou kite lakay ou pou sekirize madanm ou a pitit. Mwen menm m toujou nan yon machin pou kò m, pitit mwen toujou nan lari pou kò l. Èske m ka mete m fas a bandi ki gen yon pakèt zam nan men yo pandan ke ou gen dwa rele lapolis, swa di machin nan pa gen batri oubyen l pa genyen kawotchou, kisa w vle m fè la a? Ou pa konprann m ap gon pasivite pou m pwoteje tèt mwen e fanmi m? Tout afè m se lòm nan tout aktivite, tout aktivite imèn. Mentnan fò ou wè tèt ou dabò, si w pa an sekirite ou ka bay tèt, ou ka bay sekirite. Ou pa ka bay lòt moun sekirite. Ok, e nòmalman, e m tande ou pale anpil la de seksyon kominal kote ou sòti a nan Fon Frèd. E moun ap pale ke ou se youn nan nèg ki ta gen kòmsi e ki ta vle pote yo kandida pou depite. E sa rete a konfime, jiska prezan ou la, ou pral gade, ou pral gen pou gade sa, paske gen anpil bagay konsa pale. Èske daprè ou menm, ki jan w devlope relasyon antre komisè gouvèneman Okay la e ou menm relasyon w gen a misye, kòman sa ye? De bòn relasyon. De bòn relasyon. E ou pa janm di, ou pa janm kòmsi fon ti pale ansanm avèk li pou lè l ap fè entèvansyon yo e yon seri de kote? Bon, m jis pa pale antre nan sa. Ou wè si m ta konnen menm yon bandi, menm yon moun misye arete anndan seksyon kominal mwen an pou m kite misye aji, m pa. Menm lè m ta konn yon sèl lè m al devan misye se yon moun misye te arete, tout moun konnen ke, bon misye te jis arete moun nan pou ankèt. Tout moun konnen ke moun sa pa enplike nan anyen, m te jis desann al kot misye pou m di moun sa menm yon timoun piti ap di w li pa nan bagay sa. Lè m, lefèt ke, m ap pale w sa k fè ke m pran distans mwen pa rapò aksyon misye ap poze nan, komisè gouvènman ap poze anndan sa. Lefèt ke m sot di w la, misye te rele m, li di m pasif mwen anndan sa, se paske m pral kandida. Lefèt, kounye a, m di misye itilize d'autres pistes d'information. Kounye a, lè w ap itilize d'autres pistes d'information, kounye a w ap wè enplikasyon kazèk la nan sa. Non. Paske, kounye a, a chak fwa l fè yon aksyon, se sou enfòmasyon ke l genyen, mwen menm m pa entèvni ladan l. M jis kite l aji kòm paske li gen pouvwa daji sou jiridiksyon l. M kite l aji. Men, nenpòt lè m bezwen m pale avè l, nenpòt lè m vle kòmante m pale avè l. Dayè, youn nan nèg lè l te vin nan tèt pakè a, plen tèt nèg ap voye wòch sou li, m se youn nan nèg ki te nan tout radyo, tout televizyon ap defann misye. M te konn rele misye pèsonèlman pou m di komisè ou pa bezwen okipe nèg yo, se pa ak Richemond pèsonèlman yo gen pwoblèm, yo gen pwoblèm a rezilta Mezonèv menm jan an. E lakay mwen, anndan seksyon kominal mwen, w ap jwenn de nèg k ap pale lèd e trè lèd de mwen. Men son, il est question d'aigritude, il est question de jalousie, il est question ke si yo kite piti sa ap avanse jan l ap avanse la, lide k te la yo ap efase. Ok. Se yon kesyon batay politik. Sa vle di se yon politik se jeu d'intérêt li ye. E ok. Men ban m poze yon lòt kesyon. E ou gen trè bòn relasyon avèk pouvwa an plas la, sa a, e bagay ap soti de la, nou se youn nan nèg, ou se youn nan nèg ki toujou ap defann pouvwa an plas la. Ou santi w fyè pou w kontinye defann li? E, monchè m ap di w, antanke responsab, m te fè, m te, m pa nèg ki pandan m kazèk la m vini fè pati de pouvwa a. Sa vle di m se youn nan nèg ki te kandida nan pati politik pouvwa a eli. Sa vle di m se youn nan nèg ki fè 22 mwa kanpay yo ap batay pou met pouvwa sa a. M gen yon bagay lakay mwen, m gen yon kolòn vètebral dwat. Yo ta fè chanm lakay mwen sal. M pa pral kite chanm lan pou m pa dòmi ladan l, m al dòmi nan yon chanm ki pwòp ka mwen. Se teni pou m teni kont de chanm lan. Li sal. Li sal ke pou m fè pwòpte ladan l. Se sa k fè w wè jodi a lè nèg ap poze m kesyon de eleksyon, m di prezidan Jovenel poko prè pou l fè eleksyon, men pandan ke m rete patizan e ap defann prezidan Jovenel. Dayè, lè w byen yon moun papa, E tout fwa ou byen yon moun, tout sa l, tout sa w fè, moun nan ba w 10 sou 10, konnen moun sa pa ko zanmi w, li pa renmen w. Paske prezidan Jovenel genyen pou l te fè batay pou sekirite anndan peyi a. Otomatikman gen sekirite, ou pa wè sa k ap pase Pòtoprens la, ou pa wè ki valè moun yo ki. Jodi a, gen 3 enstitisyon anndan peyi sa, lekòl, lafanmi, legliz, tou le 3 atake. Se yon kriz sosyetal wi ki gen la jodi a. Il n'est pas question de Jovenel non. Il est question de la société. Jodi a sa ka kouche Jovenel k al nan palè se sosyete. Sa ka kouche senatè se anndan sosyete a. Sa ka kouche minis direktè jeneral yo, kazèk, majistra se sosyete a. Jodi a si lekòl kraze, lafamiy kraze, legliz kraze kòm 3 enstitisyon fò anndan sosyete a ki pou ta fòme moun pou fè, pou pran konsyans, pou ta gen konsyans patriyotik. Ki sosyete ou panse w ap gen la? Ki fòm de enstitisyon ou panse w ap genyen anndan peyi sa ke sa w ap viv la? Mentnan, Gon lè, m sonje, an 2010, m te nan yon emisyon a Georges Valens nan Le Bon FM, m bliye non emisyon an. Epi Mèt Ketnoys Sainvil te la kòm envite, m te la kòm envite, lè sa Le Bon FM te nan ri Richard kapital la. Epi m di Georges, si m gen lajan, m gen yon biznis ke m ta pral fè a Leta, 10 an aprè m t ap rich anpil. Misye di ki biznis? M di misye m ta pral konstwi prizon pou m lwe bay Leta, paske lekòl kraze. Tant lekòl, legliz, lafamiy kraze, kounye a prizon ap ogmante moun. Paske w ap vin gen plis delenkans. Lòt jou, Georges Valens rele m, li di m, Maisonneuve, lòt, m ap raple m, m ap remonte a kèk emisyon m konn fè. Ou sonje sa w te di m? M di misye, men se nòmal, depi lafamiy, ou pa konn wè gen de bagay ki di, gad timoun nan mal elve, ou pa gen yon fanmiy ki te leve w, ou pa t lekòl, ou pa konn al legliz. Sa vle di depi 3 grann enstitisyon sosyal sa yo an feblès, ou pa, e kriz sa a k ap devlope la pou w jwenn. Chanje Jovenel, mete yon lòt nèg, l ap menm kout baton pou toutan pa. Kòmsi ban m di w yon bagay. E kòmsi se yon nèg ki gen yon lafyèv. Li jis bwè grenn pou fyèv la tonbe. Lè fyèv la tonbe, l ap tounen ankò. Si se yon enfeksyon k ba w fyèv la, enfeksyon pou trete. Enfeksyon pou trete. Se la a nou ye. Mwen menm, je suis un homme d'Etat, paske m di w m se, m fè pati la plus petite entité de l'Etat, ki se kolektivite a. M se kazèk anndan kolektivite a. Youn nan antite yo ta dwe plis onore, men ki se pilye devlopman an. Ke yo mal wè. Paske pou fè devlopman anndan peyi sa a, fòk ou kòmanse pa seksyon kominal la, ou kòmanse pa komin nan, ou vin kòmanse pa depatman, epi peyi a ap kòmanse devlope. Ok, paske lefèt ke m se yon òm deta, fò m konsyan. Mwen menm tou m ap viv nan pè. M fèk sot di w, dayè Fonfrèd, m pa al nan veye, m pa al nan pwogram Fonfrèd. A epòk kounye a komisè Richemond ka fè ke m ale an lòt bò a. Se a felisite. Kisa w konn de Camelo? Bon, m jis konnen se yon tip ki te anndan seksyon kominal la. Dayè, misye pa m pa t janm konnen. Yo pale ke w se youn nan nèg ki ta sitirè misye, ki te konn ap sitirè misye anndan seksyon kominal la. Yo di w se nèg k ap sitire tout nèg k ap fè dezòd anndan seksyon kominal la. Se pa sèl misye, tout nèg. M pa di yo te non, frè. Yo, paske, ban m di w rezon an, paske kazèk la pa pral anfas nèg ki gen zam nan men l pou l detwi lavi l. Ok. E, pa egzanp, men sa k fè yo ka di w sa, m pa pral nan veye, m pa pral nan pwogram, pase kite Mexico. Èske sèl mwen menm kòm kazèk ki nan yon pwogram, k avèk yon 9 milimèt 2 pwen nan men m pa egzanp, epi m desann nan yon pwogram, 3 nèg parèt a yon 9 milimèt oubyen yon ki fòs kazèk la ap gen la a? Lè sa, sa pou m fè e pa tèt mwen pou m pwoteje. Anben, lè sa, lè m konnen sa ap desann nan pwogram, sa m gen pou m fè, m gen pou m enfòme lapolis, enfòme komisè gouvènman an, yo menm pou yo fè djòb pa yo a. Mwen menm fò m pwoteje tèt pa m. Èske w panse m ka di ke m pral bay lavil dè Kay, la dezyèm seksyon kominal, pandan ke mwen menm m pa an sekirite, Leta pa mete m an sekirite pou m bay sekirite a? Ok, ok. Hein? Dayè, ban m eksplike w yon bagay. Si w gen yon pitit ki anvi bwè lèt, l anvi bwè lèt la, men si w pa achte lèt la met la, l ka bwè lèt la? Li p ap kapab. Si Leta pa, bon, ok, Leta o pli wo nivo, ou wè Vilaj de Dye, ou wè Gran Ravin, gen pakè de Pòtoprens, gen ministè de la jistis, gen la direksyon jeneral de la polis la, sa k ap pase kilti a kazèk la k pa gen anyen nan men l lan? Ah men Leta fèb o pli wo nivo, lefèt ke Leta fèb o pli wo nivo w ap vin jwenn mwen fèb. Si w pa ba pitit ou a manje l ka manje? Okontrè si pitit ou a pa ka manje, m p ap kritike pitit ou a. Se ou pou m kritike ki pou pran responsabilite w. Se Leta o pi wo nivo tout kritike yo pa bay rezilta, èske m ka bay rezilta mwen menm? Ok. Ki pi gwo reyalizasyon w fè nan lakay ou, Kazèk Mezonèv? Pi gwo reyalizasyon m fè lakay ou? Lakay mwen, se wout Nikola a avèk wout Jansak la ke m arive ranbleye. Kote ke te konn genyen gwo litij ant chofè kamyon e jaden, abitan ki fè jaden an. Wout sa, chak lè lapli tonbe, se te gwo labou. Gwo labou, kote ke, gwo labou kote ke moun yo, lè lapli tonbe, chofè kamyon ap pase nan jaden moun. Toutan m te konn gen yon plent pou sa, fò entèvansyon m ranbleye zòn sa yo. Epi Nikola, m gen yon granmoun ki di m gen 87 an la, se premye fwa gon entèvansyon k fèt la. Pandan kazèk la, e nou toujou ap pote. E lòt bagay ke m fè, anndan seksyon kominal la, m mete yon lòt mit ke moun p ap bay enpòtans, nenpòt moun pa ka kazèk anndan seksyon kominal sa a. Nenpòt moun pa ka kazèk anndan seksyon kominal sa a. E fò ke gen de moun, e sa pou n fè wi mesye. Se pa jodi a, e sa k fè gen de nèg ki di w, agwonòm mwen ye monchè, kote m ka sakle m ka leve wo. Non, gen de lè, fòk agwonòm lan leve wo a pou l montre travayè k ap travay avè l la kòman yo leve wo a. Jodi a fòk yon enjenyè, yon avoka, yon medsen ka tounen vin kazèk. Lè sa a pou n fè baz la. Ban m eksplike w, kay kote n ye la a, si baz la pa t byen fèt, e tonbe l t ap tonbe sou nou wi. Jodi a, premye bagay pou yo fè se baz la pou yo boule beton an. Men kounye a, si yo neglije pòs kazèk, pòs majistra, w panse ap gen yon leta fò? Si kazèk la pa konn dwa l, pa konn devwa l, ou panse ap. Malgre m nan nivo ke m kazèk, m ka fè batay dyalektik, m ka chita, m pa la. La route de Fonfrèd jiska prezan e pyese m ap pyese l wi. Yè gwo dimanch e pyese m ap pyese l pou timoun ka al lekòl jodi a. Wout prensipal Fonfrèd la. Malgre l pa nan seksyon kominal mwen, men lefèt ke se la wout mennen a Fonfrèd, e mwen yo wè ladan l vizibleman, m fè entèvansyon sou li. Dayè gen de zòn ki konnen se kazèk yo m ye. Paske peleren, ban m di w seksyon kominal la, ou wè m kazèk seksyon kominal Fonfrèd? Dezyèm seksyon Mwen vle jis fè, èske kloti m wè k fèt pou bare dlo an, e sa vle di sa. Kanal la pou pote dlo a la ravin nan. Se jis se entèvansyon ke m ap fè. Men jiska prezan pandan m ap pale avè w la, se fè a travo piblik m te fè demach la. Jiska prezan prèske gen 9 mwa la, moun ki travay ladan yo pa ko touche non. Paske m pa konn si w fè bò lekòl nasyonal Pèleren. E ladan yè m t ap entèvni ladan. Gwo gwo ma dlo w wè a, e lè pou antre ou pa menm ka antre nan kote. Menm sou motosiklèt ou pa ka pase. Se li m amelyore yè la. Ok, ok. Epi m fè desann li rive bò kay kòmandan Michel la. Ok, ok, m wè ki kote, m wè ki kote. Ok, m fè l rive devan legliz Bon Bèje pastè Maxime dirije a. Ok. Ok, sa vle di, ban m di w, lis, pandan ou vini la sou travo piblik la, kite Mexico. Se yon peyi malad nan tout kò l wi frè m. Ann ale, ann ale. Si w pa anndan chanm lan ou pa p konn kijan l ye. Dayè, gen direktris travo piblik la ki se Altenor Theresa ke m salye, ki se yon moun ki tou prè pou l kolabore avèk kazèk. Frè m, prèske tout kay ou wè anndan komin nan pou w di nan depatman an k ap ranbleye, e machin travo piblik yo k ranbleye yo. Tout moun konn sa, li pa yon sekrè. Lè nèg yo ap vann kamyon materyo, ou menm kòm kazèk, lè w ale, direktris la byen anvi travay pou ou, men li di w li pa gen gaz. Ou menm ki bezwen kreye vizibilite w, ou konn leta fèb vre li pa gen gaz la, ou met gaz. Lè w met gaz, ou konnen w met gaz, 40 kamyon gaz nan kamyon, 60 galon gaz nan bakolodè a. Menm nèg ki nan kamyon yo konn sa yo fè? Se yo ki pou ba yo manje, lè fini yo vle pou ba yo kòb, pandan ke y ap peye y ap vann. Menm gaz ou ba yo a, y ap vann materyo a, epi yo pèdi tan yo, menm travay leta a pa fèt. Pou montre w kòman sosyete sa ye. Sa vle di se pa yon kesyon de prezidan. Dayè ban m di w Paul, se prezidan ki pral di yon moun pa jete fatra devan radyo a la? Non. E prezidan ki pral vin, èske majistra tout kote ki pral vin di yon moun pa jete fatra nan kanal la? Non. Fò pran responsablite antanke sitwayen dabò. Responsablite sitwayèn nan kote l? Dayè, jodi a kite m eksplike w frè. Mwen menm, M pa janm, lè pase rele w pa janm reponn li paske l p ap pote anyen pou ou. Sa k pase a pase. E prezan an. E prezan an pou atake. Jodi an, ou gon, dayè pa genyen opozisyon ki egziste. Jovenel Moïse se yon chan lib. Kòman esplike sa? Ok. Ou gon opozisyon senpleman pou fè manifestasyon, bloke wout, fè peyi lòk, pou ke timoun ki pi pòv yo pa ka al lekòl, pou ke machann k ap viv o jou le jou yo pa ka al nan mache, epi se sa k opozisyon an. Ou wè le kontròf. Lè m di w wè le kontròf la, si leta ap ofri, ou jwenn tout kòb sa yo pou envesti, pou fè manifestasyon. Ok, si leta, sa leta ap vann popilasyon an pa dakò l, popilasyon an pa dakò l, si te gen opozisyon ou panse Jovenel t ap la? E m souvan, sa, bon, sa w di a. Paske jodi a opozisyon pa fè yon kontròf, sa vle di l pa ofri sosyete a yon lòt bagay ke pouvwa a pa ofri. Jodi a kite m eksplike w. Si tout kòb nèg sa yo ap. Ou wè nèg yo se tranzisyon, chak pouvwa yo ap batay pou tranzisyon. Se sa m vle popilasyon an konprann. Ok bon, si nèg yo dekriye Jovenel konsa, ann ale. Jovenel yon prezidan k dekriye, ou di l pa gen moun, li pa sesi, li pa sela. Mwen menm m gen enpresyon kèlkeswa nèg ki anfas Jovenel nan eleksyon ap genyen. Gen de jan w genyen eleksyon an. Pa gen nèg non k ka pran l nan men w. Ou panse Jovenel Moïse ki te ka prezidan la lè Privè t ap fè eleksyon si l pa t gen yon volim vòt depase pa rapò a nèg ki t ap vin aprè l la? Men yo te ka di Jovenel Moïse tou li gen tout bagay yo nan men l, piske Jovenel Moïse se li menm ki fè, ki gen kontwòl kat dèmalòg nan men l, se li menm ki gen minis, ki gen minis, ki gen lapolis ansanm avèk li, yo ka reponn pou sa. E m kwè ke opozisyon ou di ou pa, ki ou di ki pa egziste a. Nou gen de nèg, eskize, nou gen de nèg ki o pouvwa e de nèg ki vle pouvwa. Pa gen opozisyon. Nèg wè nan a nèg ki vle pouvwa. Ok. E se sa, e m kwè ke e se sa yo te ka reponn ou tou. Men ann gade sa ki gen rapò avèk referandòm Jovenel vle fè a. Selon atik 284-4 lan, li pale, li di ke afè referandòm nan, li fòmèlman entèdi, pandan ke nou konnen ke Jovenel Moïse vle fè Leblanc plezi, piske blan an gen 2 objektif la, e se fè, se pou Jovenel fè referandòm, piske se konstitisyon pa yo y ap ba nou nan peyi a, sa m ap di la, sa m di la m konnen, e wè 5 moun ou wè yo mete nan komisyon sa la, kit se mesye ansyen prezidan Boniface, ansyen prezidan misye te prezidan lakou de kasasyon tou, E genyen mesye Era Abraham, moun sa yo pakèt ti granmoun sa yo pa konn anyen ka sa kap fèt la non frèm, ou konn sa? Ou konnen se poutèt sa blan ap soutni Jovenel la? Banm di w yon pawòl. Gon yon zanmi k rele m, ki di m Maisonneuve, nèg a konnen, map salye yon moun la ki se senatè Francky, un bon ami à moi. Misye ap tande w la frèm. Gon yon zanmi k rele m, ki di m, Maisonneuve, ou konn senatè Francky ap goumen pou ke li mete majistra jistis la. M di misye, si w te nan plas Francky ou pa tap goumen pou met majistra jistis la ou menm? M di misye, Gabriel Fortuné ki pa ki demisyone w wè l goumen pou l met majistra Okay la? Paske l ap fè politik. Enben jodi a si blan an gen menmiz sou peyi a, l vle gen kontwòl peyi a, l ap toujou fè l ap toujou fè traktasyon ebyen l ap toujou fè estrateji pou ke l toujou gen kontwòl la. Se nou menm antanke pèp. Jodi a kite m eksplike nou mesye. Kiyès nèg ou wè ki nan nèg ki vle pouvwa yo pa t janm pa t janm o pouvwa? Tout nèg ou wè ki di swadizan di opozisyon yo te toujou nan pouvwa. Jodi a lè yo te nan espas de pouvwa a, Lè yo te nan espas de pouvwa kisa yo te regle? Yo vin, pa egzanp, m sou yon gwoup yo mete m la, e sa k fè m pral site non nèg la, Kesner Edouard, apèn m ap vin nan radyo a la sot rele m pou l di Maisonneuve m wè w fè yon deklarasyon sou gwoup nou pare a. E bagay. Kesner Edouard, misye nòmalman misye sipoze pase isi a. Kesner w ap tande frè, w sipoze pase isi a paske m te rele w, w te pale avè m deja frè. M di Kesner, m di, pandan ke m di mesye ban m di nou yon bagay, se lajenès la ki pou pran desten nan men. Desten nan men. Sensi Wonsa pa meyè chwa ki pou ap fè pwopagann oubyen ap vin vann oubyen ap vin pran tèt lajenès. Paske nèg sa yo pase nan pouvwa deja. Kote tras yo? Jodi a se de nèg yo ki te nan pouvwa, ki konn gou pouvwa oubyen ki toujou nan pouvwa, yo pa vle pèdi pouvwa chak peryòd elektoral oubyen chak momentum elektoral, nèg yo vin ak yon bagay nouvo pou kòmsi kontoune lespri jenès la. Men nou menm antanke jenès, nou di avni peyi a se nan men n demen. Fò n vin ak pwòp ideyoloji pa n, ou wè pwòp idantite pa nou menm. Poutan se de nèg ki pou ap pote bagay ban nou pou n aksepte l. Se de nèg, ban m pale w papa. Se sa k fè nèg yo pa janm fè, lè nèg sa yo o pouvwa, yo pa janm fè batay pou kreyasyon danplwa anndan peyi sa a. Yo pa janm fè batay pou la primauté de la, des gens de bien sur la médiocrité. Paske nèg yo konnen tank gen medyokrite anndan peyi sa, pou zafè yo. Paske jodi a yo kenbe yon jenès, chak lè jenès sa gen manman yo malad oubyen gen manman yo mouri oubyen yo bezwen tenis, yo rele yo di patwon, m bezwen tenis, lè yo ba yo 500 dola, jenès sa konn fè yon pakèt afè. Epi jenès la, gen de nèg, ou konn sa k fè, gen de nèg ou konn wè k pre yon seri de senatè, pre yon seri de moun, ou konn sa k fè yo pa ba yo djòb? se paske yo panse se sèl mwayen ekonomik nèg la manke. Si nèg la gen mwayen ekonomik, li ka chèf, li ka chèf, li ka chèf. Enben, jodi a, tout batay ke t anndan PHTK, ke t anndan opozisyon wè k ap fèt kont Me Jovenel, swa o nivo sosyo, swa atravè lèzonn, swa an medya an liy, se yon sèl bagay yo wè piti sa gen avni. Ok. Ok, piti sa gen avni. Nòmalman, ou pa reponn mwen kesyon m nan, e nou t ap pale de referandòm nan, se la nou ye, nou pale de sijè a. Wi, m ap vini nan referandòm nan. Se nòmal, e la m t ap vini, m t ap fè, se la, nòmal, Ameriken ap toujou gen posiblite pou l fè yon bagay, se nou menm. Paske kite m eksplike w frè. Moun Fonfrèd mete m kòm kazèk jodi a, si m ap vini m ap di m ap bare wout Fonfrèd la a yon mi, yo p ap kanpe gade m. Ok. Paske yo mete m kòm kazèk ki pou deside pou yo e ak yo. Ok. E ki pou rive kote yo pa ka rive selon yo. Èske w konprann sa m ap di w la la? Men pa selon mwen menm. Ok. Paske se yon ansanm de moun ke m te al fè kanpay, m mande vòt yo, epi yo vote m, epi lè m ap pran desizyon, fò m pran desizyon nan sa k ap bon pou yo. Tankou m ap tande yon bagay ki rive kazèk nan yon premye seksyon gen yon briganday. Bagay sou tèt Simon an. M pa konn si w tande l, e katèl Madan Noye. Dayè, kite m eksplike w. M t ap tande Madan Noye, se trè byen. Men si tout moun Simon, lenstitisyon nan seksyon kominal la, pran desizyon pou yo di bagay sa pa ka fèt la, yo siyen, poukisa Madan Noye pa ka apwouve l kòm kazèk? Paske fò l ale nan liy. Mentnan, si yo rekonèt la grande majorite desizyon majorite a pran an, se pa la bòn majorite, kazèk la kòm premye sitwayen, li gen pou l rankontre chak gwoup yo, moun pa moun, pou l vann ideyoloji ke l gen an. Ou vle fè m santi ke moun yo k ap bati nan tèt sous lan, e kazèk la ta, kòm kwa, li ta, kòm si. Se pa kazèk la. Kazèk la pa espesyalis nan domèn nan. Se ministè anviwònman ki wè l gen yon menas. Men ministè anviwònman pa vle pyetine kazèk la, l konn kazèk la se yon otorite anndan seksyon, l fè l ansanm ak kazèk la. Ok, ok. Paske kazèk la pa, e pa li ki, e pa li ki ministè anviwònman. E pa li k ap jere sit yo, se pa li k ap jere ba sit ba ministè anviwònman. Se le direksyon depatmantal de lanviwònman. Men jodi a menm ministè agrikilti si l ap vin fè yon entèvansyon anndan seksyon kominal mwen an, m pa espesyalis anndan nan agrikilti, yo gen pou yo chita avè m oubyen si m gen de moun ki konsiltan ki metrize paramèt la, epi yo gen pou yo di m men sa ap fè l ap bon pou mwen, mwen m gen pou m apwouve l si m dakò. Oubyen si m entèlijan m gen dwa al chita ak popilasyon an m di men sa ministè agrikilti ap vin ofri m èske n dakò? Ok, n pap kite sijè a, w ap goumen anpil la pou w pase de sijè a, m ap goumen anpil la, se sa. E nòmalman ou panse 27, kòman ou wè 27 jen k ap vini la a? 27 jen, 27 jen k ap vini la a. Poukisa? Poukisa? Se yon dat kòm tout dat. Li elabore ladan l. Ou ka gen rezon pou di sa paske si lopozisyon an t ap travay oubyen opozisyon an te gen yon objektivite vre, m kwè ke 7 fevriye jan l pase a pa t ap pase konsa. Se sa fò ou kapab di konsa ke E son jou menm jan ak tout jou, son dat menm jan ak tout dat. Kòman? Non, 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 ann ale. 7 fevriye ou te wè jan. Bon, m t ap gade sou rezo sosyo. Men kòman ou wè jou sa a, 7 fevriye e 27 jen k ap vini la a, dimanch k ap 27 jen k ap vini la a, kòman ou wè, piske se dat bitwa oubyen se dat ke li e pouvwa an plas la genyen pou l fè referandòm nan. Pou mwen se son jou k ap dous, k ap dous, k ap trankil. Pa janm gen, pa janm gen dous, menm pou manman w te fè w li p ap dous. Lè w pral resi pral sòti pi gwo kri a e pandan w pral sòti a. Ebyen, m poze w kesyon, ou menm kòman w wè l? Se e pouvwa ki gen estrateji li. Ok. Se li ki genyen kontwòl de leta a e se li plase pou ke li fè sa l gen pou l fè yo. M jis ap fè, m jis ap tann epi m pral fè devwa sitwayen m. Ok. E Manno Aktyalite, nou salye Manno Aktyalite sou rezo sosyo, Manno Aktyalite, e emisyon sa ou pa gen pou gade l live sou Manno Aktyalite aprè. E Manno Aktyalite m salye w e m salye tout ekip la nèt ok, m salye tout ekip la nèt, m salye e mèt Morin Oreste Morin Abela Junior, m salye w frè m e m konnen byento e imaj sa e l ap an diplèk ansanm avèk yo e se sa wi e nou t ap gade referandòm nan nòmalman e ou panse Moïse Jean Charles se moun ki e menm di Moïse Jean Charles e tonton sa tonton sa m tèlman gen bagay pou m pale sou li e enhen enhen m gen pawòl pou m pale sou li e e sa fè m bezwen m bezwen gen yon lè espesyalman pou m pale sou li e Moïse Jean Charles sa e wi èske ou panse e Jovenel Moïse se moun ki mye plase pou chanje konstitisyon an piske Tout sa, mwen menm daprè mwen, m panse ke si m di liv sa a, li gen yon erè anndan l, fòk mwen te fè lèkti de li e fòk m aplike sa k anndan liv la. Tande, ou wè si m te prezidan Jovenel Moïse, premye bagay m t ap fè se koud nasyon an, chèche koud nasyon an anvan m poze tout lòt aksyon. Ann ale. Kite m eksplike w. Prezidan Jovenel Moïse fè eleksyon, fè referandòm, se pou nasyon an. Si tout sektè kle anndan nasyon an, tout sektè vito anndan nasyon an pa wè Referandòm w ap pale a de bò nèg. Ou wè jan m ap pale la, petèt yon nèg pral di, a men nèg genlè pa PHTK, jan konn ap pale. Non, e konsa yo ye, e konsa yo ye. Je reste PHTK. E konsa. E m ap toujou defann prezidan Jovenel. Ann ale. M gen pou m fè 5 an prezidan Jovenel, paske m te wè prezidan Jovenel prezidansyab, m fè batay elektoral avè l nou genyen. Demen se yon lòt nèg ki prezidansyab, m pral fè batay elektoral avè l pou genyen. Kite m eksplike w. Prezidan Jovenel genyen li menm, li genyen pou l pran desizyon ki bon pou nasyon an. Mentnan premye bagay ki fèt, jodi a pesonn pa ka viv. Lè w di, lè yon moun di w al Pòtoprens, menm lè w te bò kot moun nan di w pridan wi, fèt atansyon Pòtoprens ou prale pitit mwen. Sa vle di prezidan Jovenel genyen pi gwo batay pou prezidan Jovenel fè se stabilize sosyete a. Sosyalman, sekirite a. Mwen menm ki te nan plas prezidan Jovenel m pa ta pral fè batay. Le fèt ke se peyi a m ye paske se pa mwen, lè yo mete m chèf peyi a yo pa di m men kle fè sa m vle. Se ak moun yo e pou moun yo pou m deside. Mentnan m ta pral fè batay e gade nan kèl mezi itilize tout mwayen pou m fè dyalòg a moun yo pou yo konsyan de peyi a ki k ap mache k pa bon. Pase peyi a k ap kraze èske se sèl prezidan Jovenel k ap viktim? Non. Nou tout nan kouch sosyal yo ap viktim. Mentnan si youn, kite m eksplike w ban m pale w sa k rive anndan sosyete a la. Se kòmsi ou menm avèk madanm ou, mwen menm a madanm mwen nou gen yon timoun, timoun nan malad, mwen menm a madanm ou di nou p ap, mwen menm a madanm mwen di nou p ap janm chita pou n pran desizyon pou n mennen timoun nan lekòl, kisa l pral fè? Mouri l pral mouri. Sa vle di ni mwen ni madanm mwen pa renmen timoun nan. Men si lopozisyon oubyen les secteurs vitaux de la nation di yo p ap chita ak nèg ki eli a oubyen nèg ki gen kontwòl leta a nan men l lan, ou nou tout ap pale nan non pèp, ou wè le pèp la tout sa. Ban m di w, non, se pa chita pa ta chita avèk Jovenel non. Dabò Jovenel se youn nan nèg ki bay plis manti e ki egziste. E Jovenel tou, e se pa nan eleksyon, souvan fwa nou pale ke si yo bezwen pran pouvwa, se via eleksyon pou y ale. Kòman w pral konprann ke yon peyi pa gen sekirite ladan l? 1, E Jovenel pa janm di yon bagay sa l rive di a pou li, m te ka di w egzekite l, se youn nan pwoblèm yo gen avèk Jovenel Moïse. Ou konprann sa m di w lan? E nòmalman, souvan fwa, e Jovenel pale de konstitisyon sa a, e yo rale ansyen prezidan René Garcia Préval, misye ki pa la ankò, ki mouri, ki te pale yon jou, ki te di konsa ke pwoblèm peyi a se konstitisyon an. Konstitisyon an se li menm ki mete peyi a nan enstabilite, se pwoblèm peyi a se konstitisyon pou nou ta chanje. Men tout fwa nou vle chanje konstitisyon sa a plizyè repriz nou ta vle chanje konstitisyon sa a, èske nou mete konstitisyon sa a an aplikasyon? Èske daprè ou menm tou peyi a se pwoblèm konstitisyon l gen? Ann ale. M di w, ou wè jan peyi a prale la, li gen tout pwoblèm. Ann ale. M pral eksplike w. E pwoblèm konstitisyon ki baz pwoblèm nan. Men si nou pa janm mete l an aplikasyon, nou pa, nou pa. Konstitisyon an rantre peyi a pa rapò a sosyete n gen la nan fòm kòripsyon ke n gen la a non. Eksplike sa w di a. Ke ki Etazini pa konsa? Poukisa m oblije prezidan an ap chwazi yon minis, m fè kanpay mwen, se mwen k al devan popilasyon an, m fè kanpay mwen, se mwen k prezidan, se mwen k gen pwogram mwen, kounye a m chwazi yon premye minis, pou palman an ratifye l, fòk gen yon dil ki fèt, e aprè lè palman an fin ratifye l, si premye minis la pa nan sans mwen oubyen nan sans pwogram mwen, m pa ka revoke l. Ok. Non, sa, e, non, tout moun jije sa, sa, e pa manti, paske nèg la pa ka vin fè kanpay li, pou l voye yon nèg devan, e, paleman, e sa se yon lòt pwoblèm ankò, dèfwa. Se li k al devan pèp la. Wè, se li k al, non, pa gen pwoblèm ak sa, men èske ou panse tou, e, jan peyi a ap dirije la tou, yon peyi ki gen, e, senatè, ki gen depite ladan l, E ou wè jan Jovenel kanpe ansanm avèk phtk kòm bandi legal jan yo dirije peyi an, vi ke vin pa gen e pase konstitisyon sa yo vle vin avèl la la, e pwojè konstitisyon, pwojè, pwojè. Lè w di nèg yo se bandi legal la, legalite sa kiyès ki te ba yo l? Legalite sa kiyès ki ba yo l? Michel Martelly ki ba yo l? Non monchè. Ann ale. Atravè lèzim yo. Non monchè. Michel Martelly ki ba yo l. Banm di w. Atravè lèzim yo. Banm di w, m konnen se nèg ki toujou pran kouraj ou a de men, ki defann pouvwa sa, du bec et des ongles, du bec et des ongles, ou toujou ap defann pouvwa sa. Wi, paske se mwen k akouche yo. Fòk m pran responsabilite m. Pa gen pwoblèm kapitèn. Dayè si pye m santi, ou pa konn lè w gen tenis ou, li santi menn. Menm nan nen w li santi, se sèl li w genyen dèfwa lè w fin benyen w reziyen w foure l nan pye w. Men w konnen l santi. Ok. E nòmalman, e Kazèk Mezonnèv, e jan peyi sa ye la a, Paske non e pwojè konstitisyon yo genyen la, m gen l sou telefòn mwen la, se byen malere m ap ka fè w gade l. Non m gen. E nèg yo pale tou, y ap retire, pa gen, ou konnen p ap gen senatè. Toutafè. P ap genyen e afè 3 manm e nan e kominal yo ankò. Wi, toutafè. Ou konn sa, ou konn bagay sa yo? Wi. Ann gade kounye a la, e y al pi lwen yo fè w konnen ke Minis sa yo ki pral genyen an la, menm si yo ta fè yon, yo ta kòmsi ta vòlè yon lajan, ou pa ka pouswiv yo. Kòman ou konprann sa? M pa kwè gen sa non. Gen, gen, gen wi, gen wi, li anndan konsi, m genyen nan menm la wi, ou pa ka pouswiv. Kite m eksplike w. Si lalwa kondane vòl, anben, ke nèg yo legalize bandi. Yo pa di vòlè a aklè, men se gen de, gen bagay ki. Si nèg la di w aksyon ke minis lan fè, ou pa ka pouswiv li, ou pa ka pouswiv li, se sa. Enben, se sa m vle fè w konnen. Paske, ou pa ka pouswiv li vre. Kite Mexico, pou minis lan debloke yon kòb. Se pa konsa l debloke l. Dayè, ou wè, kite Mexico. Ou wè le parlement kòm siveyan dan tou sa. Dayè, tout aksyon k ap ekonomik k ap poze, se palman ki gen pou l fè bagay ki pou debloke kòb la, se li pou yo voye ba li, se li pou siveye. Le parlement, se pou sa yo te mete l la pou siveye aksyon egzekitif la wi. Ou wè m pral eksplike w se yon pwoblèm sosyetal. Si nou gen 30 senatè, nou gen tout depite sa yo menm, tout tonbe nan kòripsyon ak egzekitif. Pafwa, gen de bagay k ap fèt nan mitan peyi sa, se nan mikwo radyo y ap vin pran pèp la pou enbesil pou vin denonse lè yo fin fè sa yo gen pou yo fè. M pral vin di w yon bagay. Senatè Sildò, tout ansyen prezidan sena, tout nèg rekonèt se yon nèg ki te al lekòl, ki ret lekòl. E mwen menm, kèlkeswa kote m pase, m toujou fè pale de yon nèg ki te al lekòl, ki ret lekòl. Men senatè Sildò rive nan Sena de la Repiblik la, se zewo. Sa k pase? Bon, ki moun Mexico, ou fè pati. Dayè, kèlkeswa sena a te gen 2 senatè. Sa vle di lenstitisyon reste demeure. Ou se prezidan, ou se prezidan sena a. Paske ou se prezidan, ou se prezidan sena. Jodi a, yon konstitisyon ap fèt, yo pa menm konsilte w sou li kòm prezidan sena, ou pa di anyen, menm yon nòt, menm yon tweet. Ou fè pati de sena, manda w ap fini 2 zan aprè, 2023. Epi w gen yon gwoup lòt nèg ki senatè yo, ou pa menm ka defann yo. Hein? Dan tou sa, kiyès ki te chwazi w se pèp? Kot pozisyon pèp ou pran la a? Ou pa tande gen yon seri de nèg k ap di w depi nèg la fin senatè l gen yon ansanm de fanmi boujwaz k ap tann li konsa pou ba yo djip angle, pou ba yo yon seri de machin pou yo woule ke nèg yo, pou vin pran nèg yo pou fè anndan lè, ban m di w papa, lè bidjè Deklarasyon sa a, deklarasyon sa a, m kwè ke anpil moun tande deklarasyon sa a, se ansyen senatè Simon Dieuseul Desras ki fè l. Lè bidjè nasyonal la pral vote, se gwo enterè atravè klas boujwaz la, se gwo kòb wi k ap envesti. Yo pa wè pèp nan sa. Nou pa gen kesyon pèp. Ou wè bay pèp sèlman nan mikwo radyo. Ok. Yo diskite sa. Pase mwen kite Mexico, gen de moun anndan peyi sa k pran de nèg pou enbesil. Gen de nèg k ap manje lajan Jovenel, k ap mande pou Jovenel mouri. Gen de nèg k ap manje lajan Jovenel, ki vle rankontre a Jovenel lè yo nan mikwo radyo y ap voye monte. Mwen menm menm se sa k fè mwen menm di w nèg ret ti liy, gon liy dwat. Ou p ap janm tande yo di w Maisonneuve te chita a Youri Latortue, ou p ap janm tande yo di w Maisonneuve te chita a Nenel Cassy. Sa vle di, sa vle di ke gen anpil nèg ki la a, e k ap joure Jovenel Moïse pandan se tan kòb Jovenel nan pòch yo. Kòb Jovenel nan pòch yo. E wi, Kazèk Maisonneuve, ou wè chanjman konstitisyon an se meyè bagay Jovenel Moïse ta dwe gen kòm pwojè la? Chanjman konstitisyon se meyè chwa. Men fòm lan, li rete a kesyone. Ok. Ok. Chanjman konstitisyon se meyè chwa, men fòm lan rete a kesyone. Fòm pou yo fè. Konstitisyon an, li se rete a kesyone. Paske m p ap avanse twòp sou li, m pa yon konstitisyonalis, m pa yon òm de lwa, men gen de bagay ke m ka konprann. Ok. Sa fè m p ap avanse twòp la a. Ok. E si w apèn branche w sou radyo Souffle Divers FM 99.1 an, e w ap swiv emisyon pa w la ki se Souffle Divers Info, emisyon sa a ki pase chak jou, e du lundi au vendredi depi fè 8 è pou rive 10 è maten an, envite nou se Kazèk Fonfrèd lan, ki se Kazèk Mezonnèv, se avèk li n ap gade konjonkti politik la. Misye ki se yon aktivis politik, misye ki se kazèk de fonksyon, an fonksyon, e misye tou ki se yon pwo pouvwa, e PHTK, Kazèk Mezonnèv, e sou Zeno an, w ap swiv nou la, nou nan depatman Sid peyi an, e nou chita kò nou e nan vil Okay, se la nou ye, e maten an, se avèk li n ap gade kòman sa ye, e nimewo telefòn ou kapab patisipe avèk nou, se 38 58 64 45, si w gen kesyon pou kazèk la, 38 58 64 45, e 35 37 95 70, se nimewo telefòn sa, ou kapab patisipe ansanm avèk nou, e ou kapab patisipe ansanm avèk nou nan 38 58 64 45 lan, e 35 37 95 70, si w gen ti kesyon, ou kapab poze nou yon kesyon la, n ap trè kontan konnen ke ou konekte ansanm avèk nou. Kite n al pran poz la paske fò n al peye lwaye a kazèk la wi. Kazèk la ban m al peye lwaye a, m ap tounen a toutalè, ok. Kite m al peye lwaye a, m ap tounen a toutalè. An atandan, e mete kat sou telefòn ou pou poze kazèk la kesyon, 38 58 64 45 35 37 95 70. Le temps de la pause et à tout à l'heure. Imobilye, ou menm ki t ap chache kote pou fè konfyans nan zafè imobilye, ebyen sa fini. Nan zafè achte mezon, vann mezon, nou se nou yo, nou pa bezwen pale w, si w gen machin, ou ka pote l ba nou tou, n ap travay avè w tèt kole. Ou gen tèren pou vann tou, ou gen yon tèren pou vann tou, n ap achte l ban w, fè konfyans ak nou. Depi se avèk nou ou fè yon afè, se kòmsi te gen Kris nan lespri, sa vle di konfyans nèt ale. Lakay nou, ou pa bezwen marenn ak parenn lè w fè yon afè avèk nou. Nou nan Bèjo, sou wout nasyonal nimewo 2 a, nan enpas Dòman, se la n chita kò n. Tou pre Ayiti Vèt la, se la nou ye. Ou kapab rele nou tou nan 49 42 29 69 oubyen 33 89 09 29. Avèk enjenyè Alfonso Jean Denis, Belle Affiche Agence Immobilière, votre partenaire dans toutes vos transactions immobilières. A wi, men bon nouvèl la, tout moun k ap tande m la, randevou a pa lòt kote. Randevou a se nan Kafou Toma oubyen Kafou Boudèt, sou wout nasyonal nimewo 7 la, ou menm ki bezwen manje bon pen, enben, m ap fè w konnen pi bon pen an, li pa fèt nan lòt boulanjri, li fèt nan boulanjri Lamann, ki chita kò l sou wout nasyonal nimewo 7 la, nan Kafou Toma. Ou menm ki bezwen pen an gwo ou o detay, ki ta renmen revann, enben, fè konfyans avèk boulanjri Lamann pou vann pi bon pen ki genyen nan gran Sid la. Poukwa pa, nan komin Okay, pase sou wout nasyonal nimewo 7 la, vin achte pen pa w la an gwo ou o detay. Rele yo nan 47 83 44 90. Nimewo sa a, se ladann pou w rele. Ou kapab rele yo tou nan 36 76 65 73. Ou menm ki bezwen bon jan pen, fè konfyans avèk Pen Lamann ki chita kò yo sou wout nasyonal nimewo 7 la, nan Kafou Toma oubyen Kafou Boudèt. Apati de jodi a, pa kite lòt pen trayi vant ou. Lè w ap chache yon bon sachè pen, se fè konfyans avèk Pen Lamann ki chita kò l nan boulanjri Lamann ki sou wout nasyonal nimewo 7 la, nan Kafou Boudèt oubyen Kafou Toma. N ap tann ou. Ou menm ki se òm dafè, ou menm ki gen yon biznis, ou menm ki ta vle mete yon biznis kanpe, ou pa konn kijan pou fè moun rive sou li, enben, solisyon an pa lòt kote. M ap fè w konnen, Radyo Soufle Diven FM gen yon emisyon ki rele Soufle Diven Enfo. Anndan emisyon sa a, yo kite yon espas ki trè vas pou ou, pou vin pale de biznis ou an, pou vin fè popilasyon sidès la konn kisa w ap fè avèk biznis ou an, pou patisipe avèk nou nan espesyal sa a, w ap rele nou nan 38 58 64 45. Ou kapab rele nou tou nan 35 37 95 70. De nimewo sa yo disponib pou sèlman ou menm k ap fè biznis apati de jodi a menm. Depi l fè 8 è pou rive 10 è a, Soufle Diven Enfo blayi sou tout depatman Sid la. Ou menm ki bezwen espas pou fè pase piblisite w la, n ap tann ou. Rele nou nan 38 58 64 45. E sa pi rèd la, yo kite espas pou vin pale. Y ap ba w entèvyou pou pale de biznis ou an, pou vann pwodui la. Oh wè monchè gen sa monchè. Mwen pa mache di sa, n ap tann. Drop Master Studio. Petro Force, Giant and Friends. C'est ça, nous sommes de retour après la pause, amis des ondes de la radio Souffle Divin FM. Vous suivez l'info 1, Souffle Divin Info avec votre serviteur Jimmy Maxi. Envite nou pou maten an, se Kazèk Maisonneuve, se avèk li n ap gade konjonkti politik lan maten an. E nòmalman nou gade ansanm avèk li kisa l fè bò lakay li deja kòm pi gwo pwojè e li reyalize etanke kazèk oubyen otorite nan seksyon kominal kote l sòti an. Nou gade sa ansanm avèk li. Nou te gade tou ansanm avèk ou avèk li referandòm nan, èske Jovenel se youn nan moun ki mye plase pou l ta fè yon lòt konstitisyon, e manyen konstitisyon an, oubyen refè l, oubyen pwojè konstitisyon Jovenel la, èske se meyè moun ki ka fè sa? Ebyen nou gade sa ansanm avèk li. Kounye a la, nan dènyè tranch emisyon an, ou menm ou pral gen privilèj la pou rele nou. E pou rele nan 38 58 la, e wap gen privilèj pou rele nan 38 58 64 45 lan, ou kab rele tou nan 35 37 95 70 la, e pou poze l dè kesyon, e si w gen kesyon, ou kapab rele nan 38 58 64 45, e 35 37 95 70, ou kapab poze l kesyon. E an pasan nou salye Alain Jean Louis, e misye kap koute nou, e depi nou, e depi Kanada, e nou salye Alain Jean Louis. Nou salye MC Mano e Edwidge Laguerre, nou salye, nou salye Bimix e ki se Blek Bout Doudou Karina, misye ki konekte nou depi la Guyane française, e nou salye Stevenson e ki pa janm pa konekte nou depi New Jersey, e nou salye tou matant mwen ki se Madanm Manno ki pa janm pa konekte nou depi Orlando Florida, e nou salye Schneider, e pa non pa Schneider Gilles Louis, men se pito Schneider, ki se ti frè nou, misye k ap fè l ansanm avèk nou depi lavil Marseille, nan peyi Lafrans. Nou salye w frè m e nou salye tout ekip la nèt ki pral gen privilèj kèlkeswa lè oubyen kèlkeswa dat ou pral gade live sa maten avèk nou Kazèk Maisonneuve se avèk nou n ap kontinye e Kazèk nòmalman e m gade anpil bagay ansanm avèk ou wi ou panse e Jovenel Moïse e ap rive fè eleksyon? Bon m sot di w yon bagay la paske si m sot di w sa m sot di w priyorite prezidan an mete pou l fè eleksyon se pa priyorite. Eleksyon se mayo oubyen chemiz lan. Non, eleksyon se chemizèt la. Sekirite a se mayo oubyen chemiz. Ensekirite a se mayo a chemiz lan. Depi w rezoud ensekirite a, eleksyon an parèt. Ok. Paske jodi a ou wè kou w retire chemiz sou chemizèt la parèt. Enben pou prezidan Jovenel, grenn priyorite l ta sipoze genyen se ta rezoud pwoblèm, mete peyi a sou ray sekirite. Ok. Fè batay, epi aprè lè sa a, ou ka kesyone lòt mach yo. Ok, sa vle di ke misye p ap kapab fè eleksyon si toutfwa peyi a rete konsa. Non, si yon peyi rete konsa, kòman kandida pral fè kanpay? Ok. Pa gen okenn kouch sosyal anndan sosyete a ki soude. Legliz, gade sa k ap pase. Lekòl, gade sa k ap pase. Lafanmi kraze. Jodi a, kisa w ka di l la? Se sa yo pou teni kont de yo jodi a. Sa vle di misye pa bezwen met nan tèt li afè l ap pale la, li pral fè eleksyon an la, e Jovenel Moïse mèt retire sa nan tèt li. Bon, si misye konnen l ka fè met sekirite nan peyi a dè 2 mwa oubyen nan 1 mwa, m pa ka di misye retire sa nan tèt li, se li ki gen mekanis yo nan men l, se li ki gen chan daksyon l nan men l. Li gen dwa gen pwòp fòmil pa l. Ok, sa vle. Nou pa konnen. Men premye bagay, si m t ap ba l yon konsèy, premye bagay se sekirite anndan peyi a. Se sekirite a k pral fè moun yo al vann bannann yo alèz, se sekirite a k ap fè moun yo achte chabon al vann Pòtoprens alèz, e sekirite a k ap fè moun yo al vann veritab yo alèz. Non, ban m di w yon bagay, sekirite a pa tèlman priyorite Jovenel, ni madam Lalime, ni madam Sison, piske ban m di w yon bagay, si premye minis lan ki se premye dè polisye, li gen kontwòl gang yo, sa w panse? Ou panse sa kòmsi ka ba l pwoblèm pou sa? Premye minis sa menm. Ann ale, ann ale. Ay bagay tèt chaje menm. Premye dè polisye. Pou nasyon ayisyèn aprè batay yo fin mennen 1804. E batay jodi a ou konn sèl sa k genyen mesye. Ou konnen si mòd pèp nou gen la 1789 peryòd esklavajis la Sendomeng se menm pèp sa n te gen la mwen menm avè w t ap toujou esklav. T ap toujou gen peti blan gran blan afranchi esklav. Enben, se mòd e paske pa gen pa m te ka di w, nou menm etan ke pèp, nou manke pran responsablite nou tou. Non, pastè legliz yo, pè legliz yo vin preche la rezirèksyon. Dakò, ok, ok. M pral di w yon bagay papa, ka gen pè ak pastè k ap. Premye bagay ki kraze sosyete sa e pè e legliz wi, kite Mexico. Ann ale. Yè m t ap di yon pastè sa. Gen yon seri de moun ki vin legliz, paske legliz gen abitid e kèt pou yo fè, moun nan vin legliz li vin di pastè a fè yon kèt espesyal pou li pou l peye kay li. Fè yon kèt espesyal pou li, li gen yon timoun ki malad. Men l pap di pastè a fè yon kèt espesyal pou li pou l fè yon bak sirèt oubyen pou l fè yon bak magi demen si Dye vle si l bezwen peye kay la, l a peye l. Pastè a. Paske se fòm legliz la sa mande. Ok. Ok? Gide Mexico e m ap pou m vini kote m ap vini avè w la la. Paske jodi a ou pa wè bon gade gade relijyon pou lapè se sa? Gade pozisyon l te gen avan, gade pozisyon l vin gen kounye a. Ok. Paske nèg yo se enterè y ap defann, yo p ap defann enterè popilasyon an. Jodi a, le 1789, malgre te gen esklav dè chan, esklav a talan, esklav domestik, esklav yo pa t gen menm tretman pa rapò a klas ke yo te twouve yo. Paske esklav domestik la pa t gen menm tretman ak esklav dè chan. Esklav dè chan, esklav a talan pa t gen menm tretman ak esklav domestik la. Men, yo te gen yon sèl batay komen ke yo te genyen ki te enterè yo tout, se te lalibète pou tou lèzesklav, oubyen an nou te ka di pou tou lè nwa. Jodi a, ke yo kite tout ti privilèj ke yo te genyen, y al fè batay la. Jodi a, nou menm nou pa ka fè viv ansanm sa non. Ki de Mexico? Legliz ka, legliz pwotestan ap priye pou y al nan syèl. Legliz katolik ap priye pou y al nan syèl, men yo di w mare nou ansanm, mare nou ansanm ak kòd ki kapab kase sa. Legliz pwotestan, legliz katolik la di w met men w nan men m, n ap fè yon chèn solid pou n rive nan syèl. Nou tout ap pale de mizè pèp. Keseswa bò kote pouvwa, keseswa bò kote opozisyon. Nou sa n pa vle fè chèn solid la pou n sove pèp la de mizè la. Se nan mizè pèp la enterè nèg yo ye. Paske mòd de manifestasyon sa yo wè k ap fèt la frè, se yon mòd danplwa ke l ye. Imajine w se mwen ki responsab zòn pou fè manifestasyon menm si yo voye yon 500 mil goud ban mwen, an men m gen kòb pa m ladan l. Pou m pran rara pou m sesi. Lè sa a chak lè gen manifestasyon e kòmsi m pran yon kòb. Jodi a se nòmal pou m fè pwomosyon pou manifestasyon o pwofi de elèv, o detriman de elèv lekòl yo, o detriman de moun ki nan mache piblik yo. Se la moun yo sipoze konprann reyalite, paske lè yon nèg di w ann kouri, kouri a te ka bon pou ou, men ann kouri a se ki kote m ap rive kounye a la. Nèg la gen dwa di m ann kouri, m pou m pete kouri devan l, lè m gade dèyè m m wè l kanpe. Li pa t ap kouri. Jodi a sa popilasyon an dwe konprann, vrè, kòmanse a idantifye vrè enmi l yo, e moun ki zanmi l konjonktirèl yo, e moun ki zanmi l pa enterè yo. Se sa pou yo idantifye. Se pa paske moun nan vini l ba w lamen, l ba w akolad ou di l se zanmi w. Dayè, lè moun nan vini l ba w akolad, li ba w, li ba w lamen an, okontrè, ou ka toujou panse l zanmi w, se li k enmi w lan paske gen yon pwovèb ki di w, enmi w pa touye w, se zanmi w ki touye w. Ok, Kazèk la, ou pa, e nou pral fini paske li gentan fè 9 è 51 bòn minit. Ou panse si gon eleksyon k fèt kounya la, PHTK ka gen chans pou l nan yon chike de 10 senatè oubyen depite, ann pran egzanp, wi, pa kòm pa kwè senatè ankò, ou panse PHTK ka gen yon 50 pousan moun ki reyisi eli nan eleksyon yo, Se pa mwen ki pral deside, popilasyon ki pral deside, paske si w gen 100 dola nan pòch ou la, e pa mwen ki pral di men ki jan w pral depanse l. Bay 100 dola w konprann, e politik w ap fè. Pa e pèp la k ap bay benediksyon sou kòman l ka bay benediksyon. M konprann. Kite m eksplike w. Il n'est pas question de pati politik non. Èske w janm konnen gen yon pati politik kote ke l ap fòme moun, oubyen kote ke l di li gen yon lekòl de politik ke l ap fè, menm jan an Frans genyen yon konsèy administrasyon, kòmsi ekòl, ENA, École Nationale d'Administration. Tout moun k ap pase, ki pral okipe pòs anndan Leta sipoze pase nan ENA. ENA. Pati politik yo konn kòman fè pandan w ap fè medya la, yo rekonèt ou gon ekout, yo di kèt m wè nan misye yon bon depite, m wè nan misye yon bon senatè, m wè misye nan yon bon kazèk, yo vin chèche w. Yon jou w pa t chita nan reyinyon avè yo. Men lè w vin eli, mesye, e sa k fè anndan paleman, anndan sena, anndan paleman yo toujou di entèl eli nan tèl pati la, li gentan al jwenn. Li gentan al. Dèfwa gen nèg ki konn kanpe ap tann banyè phtk li pa jwenn li, fò l kandida, l ale nan yon lòt pati, chans pou li, li eli nan lòt pati a, men kè l se te phtk, otomatikman li eli li pral retwouve phtk. Ok, ok. Se sa nou sipoze veye. Il n'est pas question de parti politique maintenant, il est question de moun nan. Gen de moun ki la, li te gen dwa kandida nan nenpòt pati politik li genyen. Ok. Èske w konprann sa m ap di w la? Gen de moun ki la, li te gen dwa kandida nan nenpòt pati politik li genyen, paske se moun nan an swa. Se pa yon kesyon. Pou w ta pran pati politik la, fòk pati politik la ta gen yon pwogram. Jan m ap di w de ENA ki leta mete ENA an Frans, École Nationale d'Administration, kèlkeswa moun ki pou vin dirije leta sipoze pase la. Fòk pati politik la ta gen yon pwogram, li konnen l fòme entèl, entèl se depite l ka ye, l fòme entèl, entèl se kazèk li ka ye, fòme entèl, entèl se majistra l ka ye, pa gen sa, w ap toujou jwenn 2 grenn 5 sòti nan nenpòt pati politik gen eleksyon. Ok, e nou pral fini wi la. E nòmalman gen yon ajan IGPN k ap travay anndan palè nasyonal. E yo kidnape, li jwenn liberasyon l, men se kont ranson. 300 000 dola. Ebyen palè nasyonal ta negosye avèk Ti Lapli, piske se nan plan 4 Ti Lapli te ye, yo bay kòb sa a pou libere dam sa a, ajan IGPN nan. E m kwè ke ou kapab, si w pa wè l, ou gen chans moun tande moun pale de sa. Dam sa a, kote nèg yo limen plastik, y ap lage nan pla men, fè l pase yon pakèt dal mizè, yo menm, yo arive menote l menm. Kòman ou, etanke kazèk oubyen nèg k ap defann pouvwa a, e ou wè yon tèl negosyasyon antre bandi e palè nasyonal? Ann chanje nèg k ap defann pouvwa a, ann mete nèg patizan pouvwa a. Non, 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 se Lè w mete nèg k ap defann pouvwa a, se ke kèlkeswa bagay la bon, kèlkeswa l pa bon, nèg k ap defann pouvwa a. Nèg ki patizan pouvwa a. Ann ale, ann ale. Ok, paske m ap bokou plis reyalis. Dayè, antanke moun, se ekeran pou ap gade lè nèg k ap pran yon moun, yo menote l epi y ap fè l sa kote fi a ap di tanpri, tanpri. Ok, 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 ok. Sa se lèd. Ok. E dayè, sa k fè m p ap entèvni nan sa, paske gen de bagay yo konn di de kazèk la tou papa. Dèfwa m ap poze tèt mwen kesyon, kote nèg yo jwenn a bagay sa, m pa konn sa ni an tèt ni an bouch non. Dènyèman m ap di w yon bagay, lè m fèk ap evolye, m fin fè yon deklarasyon Kasyèl la la, lè yo ba l pale popilasyon pa vle kite l pale a. E lè yo di Mezonèv ki depite, Mezonèv ki depite. On semèn aprè, ou tande kazèk Mezonèv vòlè bèf. Ok. On semèn aprè, ou tande kazèk Mezonèv kadejakè. Gwo batay medyatik k ap fèt. Sa yon destabilizasyon pou ka Men èske w te janm tande gen yon ple, ou wè le pleyan, èske w te janm tande gen yon moun ki di w li te gen yon bèf kay kazèk Mezonèv li vin chèche l li pa. Ou janm wè nèg yo te ofri yo pleyan? Sè ke se yon batay pou te destabilize kazèk Mezonèv paske l gen avni politik. Paske yo wè pitit, mwen pral eksplike w yon lè. Lè prezidan Jovenel vin bay travo piblik, materyèl devan Sacré-Cœur de Gay. Monchè, Genyen yon bann direktè depatmantal ki t ap avanse avèk le vice délégué des Cayes. ISGPN yo fè l tounen. Lè m prale, mwen menm m ap pral rapwoche, ISGPN yo ouvè ban m pase epi m monte sou lodè a kot prezidan an. Ou konnen kote nèg yo te chita gen moun, gen yon moun ki vin di m monchè fò w fè pridan a direktè, yon ansanm de direktè avèk yon ansanm de vis delege paske nèg yo jalou paske yo wè w ap annik pase epi ISGPN yo ouvè ba w ale. M di nèg, m di non, se yon asirans, se yon batay, se yon pozisyonman. Gen de nèg ki kòmsi, jodi a, nèg la, l ap jwe, l ap mayo Barcelone, chòt Real sou li. Menm jan gen yon seri de nèg ki nan radyo la, mayo Jovenel, chòt opozisyon sou li. Men kòman ni Jovenel ni opozisyon ap fè genyen asirans oubyen fè w konfyans? Tan kòm m pa di w bagay nèg konn ap pale nan radyo, gon nèg ki ap pale nan radyo, gon zanmi m konnen, ki toujou trete m de frè, gon skandal ki pete otou de li, nèg yo di kazèk Maisonneuve gen kont a nèg la pou kòb. Bon, je suis le boss. M swiv, m swiv, m wè ki bò kote, m wè, m wè. M se boss, ki pwoblèm m ka gen a yon moun pou lajan? Mwen k boss la. M swiv, m swiv, m kopye kazèk la. M Gelin papa. Ou konprann men, m gen dwa, kòmsi kòm aktivite m, kòm moun, mwen menm m pa kote politik kèlkeswa ka moun nan. Kèlkeswa pozisyon moun nan, m ka byen avè l kòm moun. E sa k fè kèlkeswa nèg li t ton venvenn, kèlkeswa nèg anndan opozisyon ap di yo pa gen, li t Sina Albert ap di yo pa gen pwoblèm ak Kazèk Mezonnèv. M ap pale a senatè Carlos Lebon ke m salye la, misye rele m sou telefòn mwen fè inèdtan ap pale avè m, li di m ak kèlkeswa nèg nan opozisyon m ap pale yo di w pa gen pwoblèm avè w. Kazèk Mezonnèv batay w ap mennen an mennen l nèt e klè. Ok. Bon Kazèk la se yon plezi wi la pou nou te gen paske lè a deja rive, Berlin deja rive la pou aktyalite espòtiv yo e se te yon plezi frè m ou te la ansanm avèk nou. E m ap bezwen yon lòt lè, yon lòt emisyon paske gen bagay pou m ta poze w paske m te prevwa m t ap gen 2 zè de tan ansanm avèk ou. E se men malè ou vin a 9 è. Monchè m te nan yon kominyon ka yon kazèk ki zanmi m Koto, epi m te rive dòmi Koto, e tan pou m leve pou m vini sa pran m di tan. Eskize oditwa la, m eskize w, e m santi ke m fè, m remèsye w paske m santi ke m flate paske w envite m nan yon gran lekòl konsa ki se emisyon sa a. E m swete ke popilasyon an pral fè diferans ant emisyon voye monte yo avèk emisyon k ap fè analiz yo. Mèsi. Se te yon plezi. Ok, se te yon plezi. Se Kazèk Mezonèv, Kendrick Smile Mezonèv de Kazèk Fonfrèd la. Vwala, se te Kazèk Mezonèv, se te li menm ki te envite nou pou maten an, nan kad premyè sòti emisyon sa a, ki se Soufle Diven Enfo, sou antèn 99.1 an. E nou salye tout moun ki sou Zeno a, ki ap fè live ansanm avèk nou, e nou salye tout manb aktyalite, Manno aktyalite yo, ki pa janm pa konekte nou tou, e ou menm ki pa t gen chans pou gade l, ou kapab ale pou al swiv emisyon sa a sou Manno Aktyalite, ou kapab ale tou sou Jimmy Maxi, e sou paj Facebook mwen ki se Jimmy Maxi, e w ap tape J I M M Y M A X I, Jimmy Maxi, oubyen ou kapab ale sou Meka Pub, e Meka Pub et Promo, Max Meka Pub et Promo a, ou prale sou gwoup sa a ki se, e ou prale sou gwoup Pitit Desalin nan, w ap jwenn li tou. Se te yon plezi, m te la ansanm avèk ou, m ale e n ap kwaze demen si Dye vle, 8 è 10 è sou gwo radyo a, Soufle Dife FM 99.1. Babay e a byento. Non emisyon, non emisyon.